Bicha. Hi, baby. Oh, depi maten m wè w nan yon lekti la, ou anfòm? Enben, nou la, je kenb toujou. Mesye oh, ou renmen liv la? Bon wi, je renmn le livre, Lady Sitting. Bon, se yon. Wi, yon bon liv wi, m li l deja. Ou Bicha, yon pawòl m vin di w la. Oh, dimra, dimra. Bon, Bicha, gen lontan m pa di w bagay sa yo, men fò m di w yo paske m vle pou w konnen yo. Ou konnen m renmen w anpil. Oh, moi même tou je te renmn. Bon, e pa tout renmen, paske tu es la prunelle de mes yeux. Wi, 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 wi. Ou panse m te bliye franse? Talè, talè, tu es la prunelle de mes yeux. E pa tu es le caca de mes yeux? No. Sa vle di, Bicha, ou se zye m. M pa menm ka mache san ou. Ah, yon bèl bagay. Bon, dèfwa m ap mande èske e pa mwen ki pi lòki nan mond lan pou m gen yon bèl gason tankou w, yon bo gason tankou w, epi byen kanpe ankò. Oh, je campe bien, je campe bien. Je campe bien. Ah oui, lorsque je campe, le kabann kraze. Blow, blow. E pa kanpe sa m ap di, Bicha. M ap di kounye a w al nan gym nan, gade jan w byen anfòm, ou fè lestomak, e kenbe sa m ap di. Bon, antanke ti granmoun, ou wè kò a la toujou, ap kenbe gam. Bon, mwen menm dèfwa m panse mwen k pi lòki nan mond lan pou m gen yon bèl gason tankou w byen kanpe ankò. Ou wè kounye a may nan gym nan, ou wè kounye a se. Oh wi. M wè w chita la lontan, w vle yon ti rezen? M konnen w renmen rezen. Atansyon wi chèf la. Non, doktè a di m evite tout sa ki gen swik. Oh, jan w renmen mango, enben ban m al kale yon ti mango pou ou. Non, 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 non. Kisa mango a fè w pou kale l la? Yo di nou mechanste pa bon. Y ap arete nou pou kale bagay wi. Sa mango.